Kòman nou ye? Nou anfòm? Maten an mwen nan zòn Santiago la, mwen nan mache. Menm jan lè mache lakay nou, yon seri de ti mache yo konn fè nan lari. M ap pran ti tan sa pou m di ke, m ap pran ti tan pou m di ke li gen 2 espas, youn anlè, youn anba. M ap pran ti tan pou m di ke Gon moun ki di m pastè yè, kòman chak sèvis ka fèt epi gon gwoup moun ki gen Sentespri, se sèl yo ki manifeste. Ban m di w yon bagay, si w wè legliz la, gon gwoup de moun, swa 3 oubyen 4, se yo k manifeste, ou mèt konnen son gwoup blofè ki fè aranjman yo. A. Sa m ap di w la, siyen l, make l, verifye l. Son gwoup blofè ki pran dominasyon yon lòt gwoup moun epi yo pran pòz se yo Sentespri itilize. Kounye a, swiv pou w wè. Wè moun ki gen vrè Sentespri a, legliz la yo pap mete l sou pwogram. Wè moun kap priye tout bon an, moun sa yo pap zanmi l. Ou konn pouki? Se yon ekip blofè ki mete tèt ansanm pou yo pran yon asanble an dap piyanp. Gen anpil legliz jodi a moun chite ladan l. Se paske w konnen gen yon gwoup moun ki pran pòz se yo Sentespri ka ede. Gen moun an verite, lè l vin mete men sou ou legliz la, ou ta dwe choute men l oubyen pouse men l. Ou konn pou ki rezon? Se malediksyon l ap vin mete sou ou. Li pa vin regle anyen k serye. Se malediksyon l ap vin mete sou ou. Pou ya malediksyon l ap vin mete sou ou. Li menm pou kont pa l, vi l pa pwòp. Li nan tout dechidera. Li nan tout kote, li rantre nan tout kote, li patisipe nan tout vye bagay. E sa k fè, m ap konprann jodi a, lè fini tou, ban m di w bagay. Moun pa vin manyen moun san w pa gen otorizasyon. Fòk ou gen otorizasyon. Si w pa gen otorizasyon, ou pa ka manyen moun. E di m ap di w, si w pa t konprann. Ann ale pi lwen pou m di w, piske moun pa ka manyen moun si w pa gen otorizasyon, lè w manyen moun san otorizasyon, ou sòti fè sa yo rele derespektan. Gen moun ki pran moun, ki manyen vant moun, ki manyen sen moun, ki manyen pati menm siperyè moun nan, sa se maledve, sa se pa travay Sentespri. Wè lè Sentespri rive yon kote, li pa bezwen touche non. An nou pran egzanp kèk ka de Jezikri. Jezikri pa t menm prèske manyen pyès moun. Jezikri fon ti boul labou l mete nan je Batime. Jezikri di nonm ki te bò pwi a, leve pran nat ou mache. Fanm ki te bò pwi a, Jezikri di l, pa fè sa ankò, ale. Fanm adiltè la, Jezikri di l, leve pa peche ankò, madam. Li fè ven an. Lè l fin fè ven an, li pi siperyè ke ven ki te fèt e lòm te fè, se di m ap di w. Sa vle di tout sa Jezikri te fè, se rekòmandasyon l te fè. Pa gen kote, mesye yo voye mouchwa yo pou al geri moun, se pa yo ki te touche moun nan, mouchwa a sèlman pase l sou moun nan. Se pou m montre w jodi a, gon pakèt moun ki anndan legliz, dyab posede yo, epi yo fè konprann se yo k spirityèl. Legliz leve je w tande, pa kite nenpòt moun ap vin touche w pandan ke y ap regle zafè dyab yo. Gen nèg se pwenk moute yo gen nan men. Depi yo touche w, fòk ou tonbe pou yo di dyab la te la. E nenpòt nèg ki gon pwen, depi l touche w, se yon lòt movèzespri k ap monte l rale mete sou ou. Ou pa t konprann sa? Degaje w aranje w non pou konprann. Gen verite jodi a pou sezi yo. Gen twòp blòf legliz la. Ann kanpe blòf sa yo. Ann kanpe yo.